Salut, bonjour, mwen kontan avèk nou yon lòt fwa ankò jodi a pou nou kapab pale de yon sijè ki kapab ede w oubyen ki kapab ede yon lòt moun ke ou konnen ki bezwen jan de ti konsèy sa yo. Men avan m kòmanse, m ap mande nou pou nou ale sou chèn nan epi abone pou ke n kapab resevwa notifikasyon chak fwa ke nou mete yon nouvèl videyo. Jodi a m pral pale de yon sijè ki ase enpòtan. Nou konnen ke depi kèlke semèn, depi kèlke mwa, le mond antye nou konn nou gon sòt de boulvès nan mond nan akoz de yon maladi, yon pandemi ki rele covid 19, kowonaviris. Donk, gen anpil ensètitid, gen anpil moun ki pèdi travay yo, gen anpil moun ki pa konnen kisa demen, kisa fiti la ap rezève pou yo. Donk, jodi a, mwen pral pwopoze nou kèlke estrateji ki kapab pèmèt nou konnen kijan pou nou diminye depans nou, e pou nou kapab fè yon ti ekonomi, paske tan an mande sa, tan an mande pou nou sispann gaspiye, tan an mande pou nou pa ap pede depanse san rezon, san bezwen, paske pandan konfinman an, gon pakèt moun, bon, gen plizyè moun, m pa pral di yon pakèt moun, men gen plizyè moun mwen tande ki di ke bon, men yo gen kòb yo, yo pa ka soti pou y al depanse. Se kòmsi nan mantalite yon pakèt moun, lè yo gen kòb, se pou depanse ke li ye. Wi, kòb la se pou depanse ke li ye, men an menm tan nou dwe konnen ke nou dwe genyen de rezèv pou de enprevi, nou dwe gen de rezèv pou le futur, nou dwe ekonomize, paske nou pa ka rete pou nou, kou nou gen kòb la fò n depanse l. Donk jodi a m pral ban nou sèten estrateji ke nou kapab itilize pou ke nou kapab ekonomize. Premye estrateji ke nou kapab itilize a, se ekri tout depans ke w fè yo pandan yon peryòd de 30 jou, pandan yon peryòd de 1 mwa, chak depans ke w fè, ou ekri l sou yon kaye, sou yon kanè, ou ekri l pou ke ou kapab idantifye ki depans ke w fè, epi pou ke ou kapab konnen ki kote pou redui, paske dèfwa nou depanse, nou achte isi, nou achte lòt bò, la majeure partie des gens pa reyalize ki kantite depans ke yo fè vrèman. Donk si ou kounye a ou konnen ke ou ap note, ou ap ekri chak depans ke ou fè sou yon kanè, sa vle di ke ou ap fè de depans ki konsyan. Donk konsa w ap kapab, a la fen de 30 jou, w ap kapab ale nan kanè epi gade ki depans ke w fè e konsa w ap konnen ki depans initil ke w ap fè e ki kote pou redui depans ou yo. Dezyèm estrateji ke m ap ban nou, se ke nou kapab achte de pwodui san mak, de pwodui san non. Lè w ale nan magazen an, sa w kapab fè, ale epi gade pou w wè, fè diferans engredyan ki genyen nan pwodui, antre pwodui san non yo avèk pwodui ki gen non yo. W ap wè ke pa gen twòp grann diferans. Donk, si pa gen twòp diferans, achte pwodui san non. Konsa, w ap kapab depanse mwens. Twazyèm estrateji ke m ap pwopoze nou, se prepare pwòp lunch ou, prepare pwòp manje w pou mennen nan travay. Li p ap pran pakèt tan, à la fin de la journée, oubyen à la fin de la journée, men tôt le matin, il suffit de quelques minutes pou ke w mete ansanm sa w bezwen mete pou manje a. Epi, li toujou bon, paske lè w byen reflechi, ou gen dwa depanse 100 dola nan pede achte manje pou pede al nan lunch, al manje nan restoran. E lè w byen konsidere 100 dola sa w miltipliye pa 12 mwa, li ba w plis ke 1200 dola. Donk, se yon bon fason pou ke ou kapab ekonomize. Katriyèm estrateji a, li sanble avèk twazyèm nan, men se sispann al achte manje nan restoran, sispann al chita manje nan restoran. Paske se yonn nan bagay ki vrèman fè moun depanse pou ryen, se al chita manje nan restoran. M pa di ke si gen des okazyon espesyal yon moun pa dwe al manje nan restoran, men li toujou mye pou ke ou kapab prepare pwòp manje w. Yon bagay ou gen a fè, se ke prepare manje a an kantite, an anglè yo rele sa meal prep, petèt lè dimanch oubyen yon jou nan semèn nan, ou prepare manje epi ou konjle, ou mete yo nan bòl epi ou mete yo nan refrijeratè oubyen ou mete l nan frizè pou ke ou kapab jwenn li tout jou, pandan tout semèn nan. Senkyèm estrateji ke m ap pwopoze w se elimine abònman kab televizyon w. Gen anpil moun ki pran kab pou. pou yo kapab gade televizyon, yo pran yon pakèt chèn, men se youn oubyen de chèn, an jeneral, en, an jeneral se youn, de ou twa chèn ke yon moun vrèman gade. Ou gen dwa gen konbyen w ap gade ou wè kab la di w ke w gen yon pakèt chèn, men èske w gen tan menm pou gade televizyon? Chèche yon lòt fason pou ke ou kapab jwenn distraksyon, paske menm atravè les réseaux sociaux, menm atravè YouTube, ou gen dwa aprann pakèt bagay ke ou p ap aprann nan televizyon, epi li koute w mwen chè. Sizyèm estrateji ke m ap pwopoze w, se ke ou kapab diminye depans telefòn ou. Èske tout fonksyonalite ke ou gen nan telefòn ou, èske ou itilize tout vrèman? Pa egzanp, si ou diminye depans telefòn ou pa 10 dola, de 10 dola pa egzanp, ou retire 10, ou debarase w de yonn ou de fonksyonalite, epi yo diminye montan ke ou peye chak mwa de 10 dola, èske ou reyalize ke sou yon kontra telefonik de 2 zan, ou fè yon ekonomi de 240 dola? Donk, se pou sa, fò n reflechi pou nou wè ki kote ke retire 10 dola isi, 10 dola laba, li kapab benefik paske se alafen ke lè w adisyone tout 10 dola sa yo ke w ap wè ke li fè yon pakèt kòb. Setyèm estrateji ke m ap pwopoze w jodi a, se ke avan ke nou ale faire des courses, faire des achats, faire des emplettes au supermarché, ke nou gade e ke nou gade kisa nou genyen nan refrijeratè nou, pou nou gade kisa nou genyen nan garde-manger nou, pou nou kapab fè yon lis de sa nou bezwen. Paske souvan, moun ale, y al fè des emplettes, y al fè des achats, epi yo duplike, yo achte des choses ke yo genyen deja, paske yo pa t gade kisa yo genyen nan refrijeratè yo. Donk, li toujou bon pou ke ou ale avèk yon lis. Konsa, ou rete strikteman nan lis lan pou pa achte des choses ke ou pa bezwen achte. Uityèm estrateji ke m ap pwopoze w jodi a, se ke ou debranche tout aparèy ki lakay ou. Sa, gen de moun ki gen dwa panse ke sa se ale a lekstrèm, men gon bagay ke anpil moun pa konnen, se ke aparèy yo ki branche lakay yo, sitou aparèy ki bay yon seri de ti limyè, ki bay yon seri de, ki gen kouran ki antre ladan yo, yo fè w depanse pou enèji a kanmenm. Li gen dwa pa anpil, men se menm jan avèk tout bagay. Se au fil des temps ke w ap wè ki kantite kòb ke w te kapab ekonomize si ou te etenn ti aparèy sa yo ki ap kanmenm fonksyone pandan tout jounen an. Epi, yon lòt bagay ankò, pa kite elektrisite w limen. Pa kite limyè nan kay la limen. Etenn limyè yo, sitou lajounen, lè w pa bezwen. Ou pa bezwen limen limyè lan. Epi, lèswa, si ou pa nan pyès nan kay la, ou etenn limyè lan. Depi w ap soti, etenn li. Konsa, sa ap pèmèt ou ekonomize osi. Nevyèm estrateji ke m ap pwopoze nou jodi a, se ke ou konsève tout pyès de monè, depi ou soti, ou antre avèk ou gen de pyès de monè, mete yo nan yon bokal, mete yo dans une boîte ou quelque part, kote ke ou kapab ekonomize yo. Paske depi ou genyen pyès de monè ki rete w, de change, jan yo di a, epi ou jis lage l nan bokal lan, ou lage l nan bwat la, nan bwat sekrè a, epi w ap gade, ale à la fin de l'année, w ap wè ke nan pyès de monè konsa, nan change, nan lajan ke yo retounen ba ou, lè w fin achte, w ap wè ke ou ekonomize, menm si se 30 dola, menm si se 50 dola ke li ye, men nou pa dwe, se sa le problème. Dèfwa nou minimize lajan, nou panse ke 30 dola, ce n'est rien, 50 dola, ce n'est rien. Men si w pral achte yon kote ou pa gen 30 dola lan, ou pral achte yon kote ou bezwen achte yon bagay 50 dola, epi se 20 dola ke w genyen, men 30 dola sa yo te kapab itilize pou konplete pou fè l 50. Donk, se pa pou nou minimize lajan, se pou nou kòmanse konnen enpòtans lajan. Lajan enpòtan paske lè w pa genyen l, ou pa kapab achte sa w bezwen. Donk, se pou sèt rezon ke li enpòtan pou ke ou ekonomize, paske tout bagay nan lavi a nou bezwen lajan pou nou kapab genyen l. Tout bagay nan lavi a, nou bezwen lajan pou ke nou kapab achte yo. E si nou ap depanse lajan nou nenpòt kòman, lè nou vin bezwen yon bagay ki enpòtan, nou p ap jwenn li, nou p ap ka achte l paske nou te depanse lajan nou nan bagay ki pa t enpòtan. Epi dènyè estrateji ke m ap ban nou pou jodi a, sa se dizyèm estrateji a, se ke ou sèlman itilize lajan kach, ou sèlman itilize lajan pou w fè depans ou. Mwen fè yon videyo deja sou sa, ki rele système des enveloppes. Donk, se sa, se menm système des enveloppes lan, ou itilize lajan, ou mete kòb ou nan yon anvlòp, ou separe kòb la pa kategori, epi ou itilize kòb la pou di ke kòb sa se pou mwa, oubyen kòb sa se pou chak 2 semèn, e ou konnen ke ou itilize kòb la pandan peryòd ke ou dwe itilize l la. Si li fini, li fini, ou dwe tann jiskaske lòt mwa oubyen lòt peryòd de pèy la kòmanse pou ke ou kapab refè sistèm anvlòp la. Konsa, ou pa depanse kòb, paske lè w ap itilize kat ou, ou sikolojikman ou pa an mezi, bon, pa ou menm, men gen de moun ki pa an mezi pou ke yo kapab kontwole depans yo. Donk, li pli fasil pou yo kontwole depans yo lè yo gen kach la nan men yo, lè yo gen biyè yo nan men yo, pou ke yo kapab konnen ke, ok, lè mwen bay yon biyè, mwen, biyè a ale, mwen p ap jwenn li ankò. Donk, li pi fasil pou yo kapab kontwole lajan yo konsa. Donk, se sa, se 10 estrateji sa yo ke mwen te genyen pou nou, pou nou kapab kòmanse depi jodi a, kòmanse ekonomize, paske etandone ke tan yo ap vini de pli an pli difisil e ke lajan se yon bagay ki enpòtan, n ap bezwen lajan, n ap toujou bezwen lajan. Donk, mwen te pote estrateji sa yo pou nou, pou ke nou kapab kòmanse mete yo an pratik depi jodi a. Mwen espere ke estrateji sa yo ap kapab ede nou. Donk, mwen ban nou randevou pou yon lòt fwa ankò pou nou vin pale yon sijè ki kapab ede nou nan lavi nou. Pa bliye, si gen de moun ki bezwen jan de enfòmasyon sa yo tou, pa bliye pataje videyo avèk yo. E m ap di nou a la pwochèn.